Mezanmi, bagay yo vrèman tris nan lakou Sendomeng. Sitiyasyon yo parèt difisil, sitiyasyon yo tris pou etidyan ayisyen yo k ap etidye an Repiblik Dominikèn. Jodi a, 10 mas 2021, yon gwoup etidyan ayisyen te deja foule sòl nan lakou Sendomeng pou yo kapab fè yon mach pasifik pou yo deklare mekontantman yo alega de otorite ayisyen yo ki pa janm eseye fè yon men leve pou yo wè kòman yo kapab fè etidyan ayisyen sa yo benefisye de yon viza etidyan. Ou menm ki apèn vini sou chanèl la, byenvini sou chanèl la e pa bliye abòne. N ap pran poz, n ap tounen nan kèk segonn. Medam e mesye, pou ou menm ki pat konnen, nan yon tan Ayisyen te konn etidye isi a an Repiblik Dominikèn sou viza etidyan e viza etidyan sa li menm li te vrèman, vrèman fasil pou Ayisyen sa yo te kapab jwenn viza sa a pou yo te kapab etidye. Men sa genyen kèk ane depi ke sitiyasyon vin difisil pou konpatriyòt ayisyen ki vin isi an Repiblik Dominikèn pou yo etidye men ki pa kapab benefisye de yon estati legal. M ap di ou sa, ou menm k ap swiv videyo sa a, majorite ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, pou m pa di majorite etidyan ayisyen k ap etidye nan inivèsite isi Sendomeng, ilèvrè ke yo depanse yon kantite kòb pou yo enskri, pou yo kontinye etid yo, ebyen 90 pousan nan yo menm se viza touris ke yo genyen, bagay sa ki lakoz gwo tèt chaje e lalwa sou imigrasyon nan peyi Sendomeng egzije lè ke ou gen yon viza touris, chak mwa ou oblije al tcheke. Ou oblije gen yon 20 dola ameriken pou al tcheke sa ki lage yon gwo panik, malgre yo mete yon so pou ou ki gen yon validite de 60 jou, ebyen si ke ou pase yon mwa ou pa al tcheke paspò ou, m garanti ou y ap fè ou peye yon penalite pou sa. Gwoup ayisyen sa yo, yo te fè mach la, yo te fè yon sòt de mach pasifik pou yo te kapab fè otorite ki konsène yo tande vwa yo. Mezanmi, li pa posib pou ke w ap etidye nan yon peyi ou pa kapab benefisye de yon viza etidyan. E lè ke gwoup ayisyen sa yo al fè manifestasyon pou otorite dominiken yo te kapab tande vwa yo, yo di se otorite ayisyen yo ki dwe fasilite yo dokiman pou yo kapab postile pou viza etidyan. De se fè, etidyan sa yo pa t gen lechwa, yo te oblije fè yon mach pasifik pou yo te kapab fè otorite konsène yo tande vwa yo. Yo fè anpil pwomès, se vre, anpil pwomès fèt. Anbasadè a fè anpil pwomès, konsil fè anpil pwomès, minis afè etranje fè anpil pwomès, men pwomès sa yo se pwomès sou pwomès, pa janm gen okenn aksyon konkrèt ki poze. Mezanmi, n ap swiv de prè e de lwen kòman sitiyasyon an li menm li ap evolye e nenpòt enfòmasyon ki tonbe nou menm nou la sou Diagou Sans Frontières pou nou kapab enfòme w. E mèsi paske w t ap gade videyo a e pa bliye pataje enfòmasyon sa ansanm avèk lòt moun. Mèsi, n ap wè yon lòt fwa pou yon pwochen videyo.